Yo chante pèp la pa tande. Ou tande? Yo chante yo pa tande. Yo goumen yo pa tande. Yo ba yo anbago, yo touye yo, yo pa tande. Bon, kisa w pral di pèp sa ankò la? E kou pèp la deyò, l pran men l. Pwoblèm nan pa pwoblèm peyi a, se pwoblèm ayisyen epi fini. Tout politisyen yo la, genyen la, anpil m wè la, k ap travay nan dra e k ap pase rad pou moun. Wi, sa k vin la k te senatè, k te doktè, manti, yo pa ka bay yon piki la, tout se kaka y ap fè la. E gen kòman sa ale, kòb yo anemi. Lè w ret la, bil nan mouda w pa vle yo fè foto pou yo wè kote w ap djòb, ou kaka ap voye. Anben, Unity pa gen lòt non. Lontan m te sou Dikòdè, kounya m sou ALS. Anben, ou konnen kote gen plezi, gen Ayisyen, gen mizik. Menm lè m plede al nan blan, al enjoy, men pafwa ou pa ka kite lakay ou. Pafwa fò w enjoy, ou konprann? Apre travay, lekòl, fò w enjoy. Pa gen moun ki pral, si w pa enjoy, pa gen moun ki pral enjoy pou ou. Se ou pou enjoy tèt ou. E sitou peyi sa, yon peyi strès li ye, m pa bezwen pale w. Se mwen sèlman k pa pran strès, paske m konn kijan pou m gouye anba ni Biden, ni Trump. Pa gen peyi yon Ayisyen rive l pa adapte a sistèm nan, epi pwen ba. E wè m vin sou machin mwen la, m gen 2 jou m ap vin la, m pakin machin mwen paske m te di m pral bwè gwòg. Ok, m pral enjoy. E wè m vin sou machin mwen la, menm yon bidon dlo pa wè nan bouch mwen, m pa benyen pa dlo. Ale di m pa gen anyen m ap met nan bouch mwen menm. Ay, m pa pral pran ni diri way, ni firi way, ni ri way way, m pa konnen. Non, men menm lè w ap fè komedi, fò w update. Paske w nan peyi la, this is America. That's a language I might mwen. That's my language. Perfect. Fò m mete l sou update wa, fò m double l, fò m mete l update. M pa ka fè rès yo. Epi gon bagay m ap di tout nèg tou. Pa janm twò gran pou al lekòl. Il faut marcher avec le temps parce que la galaxie move. E bon, m gen show m ki rele BET Show on Trip. E mwen k fèt fonde l, e mwen k fè l avèk Fabi B, Ti Preval, Vladimir Etienne. Epi n ap frape, kòmansman an fasil. N ap pwolonje the long side. Yo chante pèp la pa tande. Ou tande? Yo chante yo pa tande. Yo goumen yo pa tande. Yo ba yo anbago, yo touye yo, yo pa tande. Bon, kisa w pral di pèp sa ankò la? E kou pèp la deyò, l pran men l. Pwoblèm nan pa pwoblèm peyi a, se pwoblèm ayisyen epi fini. Tout politisyen yo la, genyen la, anpil m wè la, k ap travay nan dra e k ap pase rad pou moun. Wi, sa k vin la k te senatè, k te doktè, manti, yo pa ka ba yon piki la, tout se kaka y ap fè la. E gen kòman sa ale, kòb yo anemi. Lè w ret la, bil nan mouda w pa vle yo fè foto pou yo wè kote w ap djòb, ou kaka ap voye. Bon, m pa ka kouri di komedyen an fòs non. Pase menm lè nèg la ap fè w ri sou TikTok, l ap fè w ri sou TV, depi l pa gon kote pou l jwe live, li pa ka fè kòb. Pa janm fè komedi pou l pa ba w kòb. Mwen menm m p ap ba w manti, komedi te ban m kòb. E m ap retounen la, l ap reban m kòb ankò. Komedi te ban m kòb. Epi m fini. Si yo vle konprann, y a konprann. N ap viv. Paske kòb YouTube la se yon bagay w ap tann. Regle pou wè si chak wikenn ou jwe yon kote, ou antre, ou a fanatik la, ou enjoy a fanatik la, ou ba l plezi. Paske tout one, tout stand up comedy yo, se yo k bay kòb. Se lè nèg la ap jwe live li fè kòb la. Paske tout konsè yo, tout gwo atis yo, se nan konsè yo fè kòb la. E pa YouTube la vre. YouTube la son monnen li ye. Avèk lè w ap fè konsè yon lòt bagay li ye. An men plan, e grandi n ap grandi. E nou gen studio, nou gen pwodiktè, nou gen moun k ap act. E mwen menm m son aktè prensipal. BET Show on Trip ap toujou la ap bay moun plezi. Depi m pa mouri, n ap met chapo. Paske vibe yo toujou la. Avantay m gen mwen menm se inove m inove. M p ap pèdi chèlbè m. E sa fè m toujou gon bagay ki rele nan lanouriti, elvay di gran betay. M byen manje, m byen bwè. N ap.